men. Yo! Ah monchè, ou wè ti fanm nan m t ap pale w la? Pa gen bagay. Ah monchè, yo! 2021 ale baz. M kouri nan dèyè a pwòch m voye ale menm. 2021 antre men se nou poko janm jwenn yon nèg pou nou brase menm. Poko gon nèg ki pase la menm non menn. M pa janm jwenn youn vre non menn. Yo, ayè m te jwenn yon telefòn, pandan m fin jwenn telefòn nan, mèt ay bay mwen rale zam an m te ba li. Ou wè sa k granmoun nan baz? Ah monchè ou toujou ap fè defisi monchè. Ou wè sa k granmoun nan granmoun. Atè m jwenn li frè. Mwen konnen mwen dèm jwenn yon bagay, pa gen nèg k ap pran ankò. Sa nan rechaj la m te pran wi men. Yo, ann tann yon nèg pase la pou n wè men. Yo, mwen fòm brase yon nèg kanmenm. Kanmenm monchè mwen m pa ka pran 2022 sa. Manzè di m konsa, e gen dwa manzè di m konsa, oh pou m bay kote m pot kòb la bay. Kèt, mesye, pran kòb la la men. Kòb la. Shit man. M pa wè kòb la non men. Mi misye a pa men sa manzè fè m nan. Gade yon chèn. Jezi! Yeah! Ba original, li klere. Bon m te di w, m te di w ap gen bagay monchè. Mwen koupe, m ap fè yon pakèt. Monchè, bon m te di w Mwen koupe monchè. Non, mwen koupe monchè. Mwen koupe monchè. Yo, ou pral fè m plen wi men. Sa tonbe wi. Alèz. Nou pran youn pou. Nou pran 1 deja. Sa 1. Sa ki la mesye? Mesye, silvouplè, yon sèvis m ap mande nou la, m a di nou ka ede m. Sa vle di e sèvis w ap mache mande moun la. Sèvis w ap mache mande moun e sa w fè pou viv. Konprann nou tande papa. Mesye, e a konsa pou nou pale avè m, silvouplè mesye, se yon pandan m ap pase la. Nou, èske nou pa wè yon chèn tonbe la? Nou pa wè, frè, nou pa wè. Nou pa wè. Si yon chèn te tonbe la, li t ap mache al jwenn mennen l kanmenm. Lè se yon chèn tonbe la, m pa kwè li te ka pou lòt moun papa. Si yon chèn tonbe la, e pou nou. Wè, e pou nou. Pa gen chèn ki tonbe la non. Pou li ka byen, men. Sot la, monchè. Mesye, pou sa nou pouse m konsa? Poukisa nou pouse m konsa, mesye? Paske se sa, paske teritwa sa yo. Alo tonton. Wi, se nèg kòl la tonton. Wi, pou ane 2021 an tonton nou te gen 2 zonbi. Wi tonton, pou ane 2022 a nou vin gen 2 zonbi ankò. Fè sa, kounye a rete yonn, pa dyab la k rete. Wi tonton. Se 5, wi e 5 nou tap bay, kounya rete pa dyab la. Enben oke tonton, map voye zonbi yo vin jwenn ou kounya la tonton. Enben oke, map vini tonton. Ya. Yo, yo, yo poko ale men, poko ale. Yo poko ale monchè. Sa, sak pase nan fanmi? E konsa nou ye. Kanpe la menm, nou renmen fè plezi ak nou. Kanpe la chenn nan tonbe nou pran pou ou. Nou renmen fè plezi ak nou monchè. Nou renmen fè plezi ak nou. Men monchè. Yo, ou mèt kenbe nèg. Nou pran pou ou monchè. Nou pran pou monchè, pa fè sa monchè. Wè, pandan nou kanpe la, zonbi an nou prèske rive jwenn tonton m la. M pap ka fè anyen pou nou, an depase nou gentan rive. Wi monchè. Mwen Bondye fè mwen pa t kite pou frè. Men frè e pa wap monchè bon. M te di vin kote mwen, konsa w ye menm mon gad afè a moun yo. E konsa w ye menm. Gen fè ti bagay ki tonbe atè, w gentan pran, w gentan pran pòz vòlè w 2022. M pa ladann papa. Sa n ap fè? Sa n ap fè? Nou mouri. Kaba! Ah.